Dieu. Meditasyon nou jodi a ap twouve l nan Lik chapit 19 vèsè 1 a 9, n ap fè lekti la pou ou. Jésus, étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée se hâta de descendre et le reçut avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient, Il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zachée, se tenant debout, alors Zachée, se tenant devant le Seigneur, lui dit, Voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si j'ai fait tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit, Le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Alléluia. Dieu d'amour, Dieu tout-puissant, Papa nou ki nan syèl la, men meditasyon sa nou pral fè, nou mande w ke Lespri ou kapab dirije nou, ke Lespri ou kapab kondwi nou, pou nou kapab vrèman, ebyen, jwenn kèlke mo dankourajman, kèlke mo ki kapab fè nou, ebyen, soti nan sitiyasyon difisil nou yo, kèlke mo ki kapab ede nou a pran konsyans de eta nou, ebyen, pou nou kapab vrèman atenn objektif nou, kote nou vle rive yo, kote nou vle ale. Nou ba w glwa, Senyè. Nou lage, ebyen, tout bagay nan men w, ke tout bagay nan pwogram sa fèt pour la gloire de ton nom. Nou ba w glwa. Au nom de Jésus, nou priye w. Amèn, amèn, amèn. Alelouya. Jodi a, frè m ak sè m yo, e meditasyon nou ap gen pou sijè a la détermination de Zachée de voir Jésus. La détermination de Zachée de voir Jésus. Se meditasyon nou pou jodi a. Ebyen, si nou ta fè yon ti istwa de jennonm ki rele Zache, ebyen, kòm ou kapab li pasaj la, ou di mwens se yon pasaj ou abitye li, ou konnen byen lòske yo pale de Zache, e tout moun konnen istwa sa, listwa de Zache, e se yon nonm rich, yon nonm rich, yon pibliken, yon nonm de petite taille. Ebyen, se deskripsyon sa yo ba l pou Zache, lòske nou li nan, ebyen, Lik chapit 19, vèsè premye jiska vèsè 9. Donk, yo fè, le doktè Lik fè la deskripsyon, ebyen, de Zache, li di nou se yon nonm ki rich, se yon nonm de petite taille, se chèf dè pibliken. Ebyen, listwa rakonte nou, pandan Jezi te Jeriko, l t ap travèse vil la pou l t ale yon lòt kote, ebyen, yo di nou ke Zache, yon nonm rich, a, fò nou mete aksan sou sa. Zache, un homme riche, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. La, mes frères et sœurs dans le Seigneur, nou wè la volonte ki lakay Zache. Si w ta konsidere sa kòm premye pwen. Volonte ki lakay Zache pou l wè Jezi. Lik chapit 19 vèsè 1 e 2. Volonte ki lakay Zache pou l rankontre ansanm avèk Jezikri. Zache te yon nonm ki te rich. Men Zache te manke yon bagay. Zache t ap chèche yon bagay. Ha! Gen anpil moun jodi a, petèt paske yo gen lajan, yo manfou. Se kòmsi tout est bien, men poutan se nè pa vrè. Men Zache, antanke nonm rich, Zache te gen anvi pou l te rankontre ansanm avèk Jezi, paske se si Zache t ap tande yo t ap pale de Jezi. Zache te tande ki sa nonm sa t ap fè, kòman Jezi t ap geri malad, kòman Jezi t ap delivre moun ki posede pa lèzespri satanik. Donk, Zache, kwak il etè rich, men li menm, li t ap chèche rankontre ansanm avèk Jezi. Zache t ap chèche rankontre ansanm avèk Jezi. E fò nou fon ti pale, a sèt epòk, yon pibliken, se vre Zache te gen lajan, men yon pibliken a sèt epòk pa te gen yon bòn repitasyon pou lè jwif. Yon pibliken, se tankou son nonm k ap koupe kou moun. Dabò, pibliken yo, nan Wòm antik, se te de moun ki te la pou ranmase lajan, pou kolekte, eben, enpo. Menm jan nou gen an Ayiti, nou gen la DGI, nou gen moun k ap travay nan DGI, k ap ranmase taks, k ap pran enpo sou tout moun k ap travay, ki gen kay, ki gen yon pwopriyete. Eben, men, e Zache, tèks la presize, li di Zache, se te chèf, un chef des publicains. Sa vle di Zache te gen yon pozisyon ki elve. Si l te chèf, sa vle di l t ap lead, li t ap dirije, li t ap pase kòmand. Men yo di nou ke yon pibliken alepòk, eben, les publicains étaient mal vus par les Juifs. Paske yo te atache a Women, a Women yo, eben pou Jwif yo, yon pibliken pa t anyen. S on vòlò. S on nonm k ap koupe kou moun. K ap fè rakèt. Yo pa t gen valè, malgre Zache te rich. Men frè e sè dan le Senyè, men Zache te entèlijan. Paske Zache konnen, li menm antanke yon pibliken, li pa gen, li gen lajan se vre, men li manke yon bagay. E piske l tande pale de Jezi, Zache detèmine pou l rankontre ansanm avèk Jezi. E men nou pral wè les obstacles sur le chemin de Zachée. Se vre, Zachée avait envie de voir Jésus. Zachée était en train de rencontrer Jésus. Men poutan, te gen obstak sur son chemin. E mentnan, an nou wè les obstacles qui étaient sur le chemin de Zachée. Lè nou li, mes frères et sœurs, nan Lik chapit 19, vèsè 3, ou kapab li l ansanm avèk mwen. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Nan vèsè 3, le docteur Luc montre nou les obstacles qui étaient sur le chemin de Zachée. C'est vrai, Zachée était en train de rechercher Jésus, était en train de voir Jésus. Il avait envie de voir Jésus. Mais pourtant, mes frères et sœurs, dans le Seigneur, chers amis internautes, te gen obstak sur le chemin de Zachée. D'abord, le docteur Luc di nou ke il était de petite taille. Non, premyèman, la foule te konstitye kòm yon obstak pou Zache. Paske Zache était de petite taille. Men ou konn sa k bèl nan lavi a? Anpil fwa, nou menm, mwen menm ansanm avèk ou, n ap gade obstak ki devan nou an. Se vre nou vle on bagay. Se vre nou voulons atteindre, ebyen, notre objectif. Men nou, dèfwa nou kite obstak yo, nou kite pwoblèm yo fè nou pa atenn objektif nou. Men nou pral wè, se te le kontrè pou Zache. Zache, se vre, foul la t ap bare Zache, paske l te de petite taille. Obstak sa yo te devan Zache. Zache di, non, jodi a, fòk mwen rankontre ansanm avèk Jezi. Zache di, jodi a, si m rankontre ansanm avèk nonm sa, lavi m ap chanje. Se vre m gen lajan, se vre, men lavi m poko chanje. M manke yon bagay toujou. E Zache di, m p ap kite obstak yo fè m pa atenn objektif mwen, fè m pa jwenn sa m bezwen an. Jodi a anpil moun nan mond sa, y ap gade sou moun pou ki fè yo atenn objektif yo. Y ap gade, ebyen, sou lè politisyen pou fè yo atenn objektif yo. Yo chita, yo pa fè anyen, paske pwoblèm yo devan yo, yo di twòp pwoblèm, twòp obstak sou chemen mwen, m p ap ka rive. Why you don't try? Poukisa w pa eseye? Eseye paske w pa konnen. M kondwi anpil, anpil, anpil fwa. M konn wè traffic la devan mwen. Anpil machin. Epi gen de moun ki dekouraje, ki di twòp traffic. Men poutan yo pa pran pasyans. Yo pa kontinye. Eben swiv objektif yo pou yo rive. Paske traffic la w wè devan w lan, pi devan ou p ap jwenn traffic la ankò. Dèfwa nou konn ap kondwi, traffic la anraje. Men apre kèlke blòk, nou pa wè traffic la ankò. Obstak ki devan nou yo, dèfwa yo anpil se vre. Men lè nou kontinye, lè nou pèsevere, eben nou pral simonte obstak sa yo. Zache di, m p ap kite foul la, paske nan foul la reprezante gen anpil moun ki sou wout ou. Malgre w gen desizyon pou w fè yon bagay, yo di w pa kapab. Frè Teo, ou deside fè yon bagay, ebyen ou jwenn menm pwòch ou, menm zanmi, a monchè ou pa ka fè sa, a monchè ou pa ka fè sa. E pandansetan y ap bat bravo pou yon lòt moun, yon lòt moun ki reyisi, y ap bat bravo, y ap pale de entèl, y ap pale de lòt moun. Ebyen ou menm, dèfwa, fanmiy ou konstitye yon obstak pou ou. Fanmiy ou ap bare w lawout. Zanmi ki otou de ou ap bare w lawout. Oh, me Théodule, tu ne peux pas, tu ne peux pas. Non, kite m eseye. Mwen menm m se yon nèg ki toujou vle eseye. Se vre m bezwen tande konsèy, men m bezwen eseye. Zache pa koute foul la. Jodi a ou menm k ap al tande meditasyon sa a, si w ap koute foul, si w ap koute moun ki otou de ou, k ap pale nan zòrèy ou, ou p ap atenn objektif ou. Se vre ou ka de petite taille, ou ka soti nan yon fanmi ki pa t gen anyen menm. Ou konprann? Ou pa soti nan yon fanmi eze. Men sa ne veut pas dire pour autant ke w pa ka atenn objektif ou. Ou sot Ayiti, ou rive Ozetazini. Gon pil Ayisyen ki te la deja devan w. A, ou pa ka fè sa. Yo p ap ankouraje w nan anyen ke w ap fè. Men zanmi mwen, ou menm, konnen ou gen objektif ou, ou gon bagay, ou gon detèminasyon. Lè w gon fèm detèminasyon, sa w bezwen w ap jwenn li kanmenm. Chers amis auditeurs, ebyen Zache, foul la k t ap pale, foul la k t ap bare Zache, Zache kouri! Paske l konnen li de peti tay, li kouri! Jan nou ta di an Ayiti, pye vit, pye kout pran devan. Zache pran devan. Zache chache kote yon pye bwa, li moute, li kanpe sou pye bwa a. L ap tann Jezi ap pase. E lòske Jezi, Labib di lòske Jezi rive bò pye bwa a, li di Zache desann. Desann, Zache. Alelouya. Zache surmonta les obstacles. Nan Lik 19 vèsè 3 a 6. Zache surmonta les obstacles. Obstak yo, se te foul la. W ap toujou jwenn moun ki di w pa kapab. W ap toujou jwenn moun ki di, a monchè, ou pa kalifye pou sa, ou pa ka fè l. Men pazave w pa eseye, pazave w pa, ou pa pès, ou pa kontinye pèsevere. Anben ou gen dwa pa janm. Si w ap koute bouch lèzòm, si w ap koute bouch lèzòm, sitou nou lèzayisyen, moun ki otou de ou, yo pita bat bravo pou lòt moun, men ou menm, malgre w ap fè efò, yo p ap ankouraje w. Si te pa ou menm ki pran desten w an men pou w travay, anben w ap rete kokobe, ou p ap janm anyen, ou p ap janm rive kote w vle. Si w ap koute lafoul, si w ap koute moun ki otou de ou, fanmi, zanmi, enben ou menm ou pa chwazi pou w pèsevere, enben frè m, zanmi m, ou p ap ka rive. E nou wè ke Zache moute obstak sa yo, foul la, li pa gade de tay li, li pa gade, alò sa se sur le plan fizik, se tay li. soti, gon zòn kote w soti, an Ayiti kote w soti, ou Ozetazini, ou Frans, an Frans, ou Kanada, gen moun ki ka di w monchè gen de bagay w ap al pran la monchè ou p ap reyisi ladan. Men pa gade kote w soti a, pa gade de tay ou, pa gade de fanmi kote w soti a. Ou konprann? Pouswiv, eben, objektif ou. Menm lè moun ap pale, men si w gen detèminasyon, zanmi m, w ap rive kote w vle a. Pa bat bravo pou moun toutan. Kilè w ap yon moun? Kilè lavi w ap chanje? Si se te bat bravo, w ap bat bravo pou tout moun toutan. Ou menm ou pa janm pran detèminasyon, ou toujou di, a m ap priye Bondye. Bon, Bondye ba w fakilte pou w panse, li ba w kapasite pou w analize, ou pa janm fè anyen. W ap rete, w ap rele, w ap priye Bondye. Wi, fò w priye Bondye, men gen de bagay fò se ou k fè yo. Si Zache te rete kote l te rete a, li pa t ap delivre. Si l t ap gade foul la, li te rete sou foul la, ou konprann? Oh my God! Jodi a ou bezwen pran detèminasyon. Ou bezwen gon fèm detèminasyon pou ka atenn objektif ou. Li posib. Menm lè gen obstak sou wout ou, li posib. Menm lè ou pa wè kote pou pase, kontinye, pèsevere. Alelouya. E nou wè te gen murmure kont Jezi. Paske pou anpil, ebyen, moun ki te, foul la ki te la, byen si te gen lè farizyen, te gen yo ki te la, lè skrib, yo t ap mimire nan foul la. Paske yo di Jezi, gade kijan Jezi al lakay yon nonm ki pa bon, yon nonm pechè, yon vòlò, yon koupe pòch. Men Jezi di yo, m pa vini pou moun ki bon yo. Se ou k konnen w bon. Maten an, ou si w konnen w bon, mesaj sa pa pou ou. Men si w konnen w se yon Zache, menm jan avè m, anben, anben mesaj sa se pou nou. Jezi vini pou nou. Nou menm, enben ki santi nou pa bon. Nou menm ki santi nou se pechè. Jezi vini pou nou. Jezi di foul la, li di tout moun k ap mimire yo, Zache, m vini pou jan de moun sa yo ki pran konsyans. E Zache fè yon bagay nan tèks sa, mèzami, mè frè e sè dan le Senyè, chè zami entènot. Zache gen konsyans. Zache di Jezi konsa, m ap bay mwatye nan sa m posede. E si m te fè tò a kèlke moun, si m te pran bagay lajan yo, m te koupe pòch yo, enben, m ap ba yo 4 fwa pli. Jodi a, lèzòm pa gen konsyans, men Zache te gen yon bòn konsyans. Zache te vle sove. Zache te vle chanje. Zache di, m ap bay sa m te fè tò, m ap bay 4 fwa pli. Jodi a, nou wè nan gouvènman nou yo, nèg ap fè lajan, nèg ap vòlò. Sa ne veut rien dire. E yo di se yo ki entèlijan. Sa k fè m plis mal la, lè yo ki moun, moun, on nonm ki vòlò on ti poul, on nonm ki pran on rejim bannann, yo di se li k vòlò. Men nèg ki nan pouvwa, nèg ki nan gouvènman yo, y ap vòlò lajan, y ap fè kòripsyon. Poutan yo menm, yo deklare tèt yo, yo entèlijan. Yo k te pase nan grann ekòl, yo k te gon bòn edikasyon. E pou w te pase nan grann lekòl, ou gon bòn edikasyon epi w ap vòlò konsa, w ap depi, w ap kraze yon peyi konsa, w ap enplike nan kòripsyon konsa. Bòn edikasyon se nan Bondye li ye. Se lòske w aksepte Jezi ou pa vòlò ankò. E Zache di m ap bay mwatye nan sa m te vòlò yo. E si m te fè moun tò, m ap ba yo 4 fwa pli. E bagay la rive grav, li rive menm nan legliz. Nèg ap vòlò, nèg ap kase kou moun, nèg ap mande gwo lajan, yo menm yo gen lajan. Lè yo fin manje tout lajan sa yo, enben yo di w ou menm priye Bondye. Bondye ap beni w, Bondye ap ba w lasante. Menm si Bondye pa ba w lajan, yo menm yo gen milyon nan men yo. Yo ranmase dè milye, dè milyon de dola. Yo gen lajan nan men yo. Yo manipile moun yo. Yo pi mal ke Zache. Men Zache, enben, li menm li fè yon bagay ekstraòdinè. Li di Jezi, m ap bay mwatye. M ap bay pòv yo mwatye nan byen mwen yo. E si m te fè yon moun tò, li repanti. Paske Zache konnen li te konn koupe kou moun. Men jodi a, menm anndan legliz, nèg ap koupe kou moun, yo pa gen konsyans. E ou menm ki yon frè, lè w ta pale, yo di se ògèy ou genyen. W ap denonse, ebyen sa k pa bon nan legliz. W ap denonse sa k pa bon nan gouvènman nou yo. Yo di w se ògèy, se anvi ou genyen, se rayi ou rayi lòt la. Men nou pa wè sa. Maten an nou bezwen gen konsyans sa Zache te genyen an. Zache repanti. Li aksepte pou l chanje. E nenpòt moun ki aksepte pou chanje, pou repanti, Bondye ap delivre w, Bondye ap chanje lavi w. Maten an konbyen de moun ki vle chanje? Nèg ki nan gouvènman yo, k ap kraze, k ap brize, k ap vòlò, k ap fè kòripsyon. Pèp la ap soufri, pèp la, n ap pyetine pèp la. N ap vòlò tout sa pèp la genyen. E w antre anndan legliz ankò, se pi mal. Gon gran predikatè Ozetazini, ke nou p ap site non l, ke anpil moun konnen l. Li di, m te konn mande, m te konn mande lajan, se vre. M te konn ap mande bay konbyen kòb, bay dè milye de, dè milyon de dola, pote vini. Men gon jou, nonm sa pran konsyans. Li di, non, m p ap mande lajan sa ankò, m p ap mete pri sou levanjil la. Li fè yon aksyon menm jan avèk Zache. Predikatè a di, non, m p ap mete, ebyen, pri sou levanjil la. Levanjil la pa gen pri. Levanjil la se kite moun nan ba l, menm jan Pòl di, avèk konsyans li. Se pa ou menm pou k ap di, men tan pou ba l, si w ba l tan, Bondye ap beni w. Preche moun nan levanjil, fè l konnen, ebyen, Bondye renmen moun ki bay. Avèk jwa, avèk kè kontan. Men w pa gen dwa mete yon pri pou di Bondye te vin pale avè w. Bondye vle pou w ba l sa, l a beni w. Jodi a nou bezwen dèzòm tankou Zache. Nou bezwen dèzòm tankou predikatè ameriken sa a ki te pran konsyans, ki di m te konn ap ranmase dè milye de dola nan men moun, men jodi a m p ap fè l ankò. M repanti. E Bondye renmen sa, lòske nou repanti, lòske nou konsyan de eta nou, sa nou te konn ap fè a k pa bon an. Men jodi a, ou jwenn yon pakèt nèg. Malgre Zache fè aksyon sa, yo di a nonm sa se yon egare li ye. Gade, li fin gen milyon, li fin gen lajan, men kounye a la pral di, m ap separe ba pòv. Nèg sa fin ranmase lajan, men kounye a l di, o wi, Letènèl pa mande l pou mete pri sou levanjil. Anben, w ap gentan konnen. Moun ki gen konsyans lan, se li k ap sove. Ou menm ki di lòt la se ògèy, ou di lòt la se bon l pa bon. Ou konprann? Se rayi l rayi w. Anben, o dènye jou, wa konnen sa, tande. Zache rive sove, paske Zache pran konsyans de eta li. E Jezi di, Sali a antre lakay ou, Zache. Ou sove, ou delivre. Se vre yo t ap kritike w. Se vre foul la te bare w. Se vre obstak otou de ou. Men, ou pa t kite obstak, ou pa t kite moun k ap pale, ebyen nan zòrèy ou, ebyen ou fè yon aksyon ekstraòdinè. Jodi a, sali a antre lakay ou, Zache sove. Konbyen nan ou ki vle sove maten an? Konbyen nan ou ki vle chanje fizi ou depòl? Konbyen nan ou ki vle fè menm aksyon avèk Zache? Zache te fè yon bèl aksyon. Konbyen nan ou ki ta renmen fè menm jès sa avèk predikatè ameriken sa ki di m p ap mete, ebyen, pri sou levanjil Kris la? M p ap mete pri sou levanjil la. Se vre gen nèg ki pale anpil, gen nèg ki voye pye, paske bagay la gen lajan, li gen milyon ladan. Men li di laverite, li pran konsyans. Ou menm si w pa vle pran konsyans, ret ak milyon w, Jezi ap vini, w ap al nan lanfè. Ret ak milyon w, kontinye kase kou moun, kontinye pran lajan adwat agoch, kontinye fè eskwokri, anben w a konnen o dènye jou, ou p ap ka antre nan wayòm Bondye a. Paske se mal ou t ap fè, se enjistis. Men Zache, ke nou t ap kriminen an, Zache, ke nou t ap di k pa bon an, ebyen, l pran konsyans. Jezi di, ebyen, sali a antre lakay ou jodi a, Zache. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w. Fè yon aksyon tankou Zache, fè yon aksyon tankou predikatè ameriken sa. Ou konprann? Ou menm ki nan ministè, ou menm k ap preche levanjil, pa fè bagay yo pou fè tèt ou plezi, pa fè bagay pou fè pèsonn plezi, men fè tout sa w ap fè pou fè Bondye plezi. Ke Bondye beni w. N ap retounen lòt semèn pou nou ka kontinye avèk meditasyon nou yo. Ke Bondye beni w.